Mesye sa a se Lionel Benjamin, byolojis, chantè, konpozitè, e dam sa a se Roseline Benjamin, metye l se psikològ. Se de moun sa yo, yon 27 jen 1981, ki ta pral bay nesans a yon ti gason, epi yo rele l Michael. Ti katkat, Michael ta pral tonbe damou mizik, e yon ti zanmi l ta pral menm twouve non atis li pou li, Mikaben, Mika pou Michael, epi Ben pou Benjamin. Pou sa ki gen pou wè ak lekòl, ti bonòm lan te pase nan Colette Millet nan Petyonvil Lala pou klas primè yo. Epi lè l rive nan setyèm ane fondamantal, li ta pral travèse kay frè de lenstriksyon kretyèn yo nan Sen Lwi Gonzag pou klas segondè yo. E se la tou, nou ta pral jwenn yon Michael Benjamin ki damou tout matyè ki gen rapò ak lèt yo. Pa egzanp, lekòl, m te renmen literati anpil. M te konn tout bagay yo pa kè, se mwen ki te pi fò nan Sen Lwi, se mwen ki te pi fò nan literati, nan disètasyon, kòmsi yo, m te toujou ap fè gwo nòt nan bagay sa yo. A 18 lane, presizeman an 1999, Mikaben ta pral oblije kite tè Dayiti ak malèt nan men pou l al kontinye zafè lekòl la nan peyi Kanada. E yon ti tan aprè, lanmou pou mizik ta pral mete yon fren nan avanti sila. E si w ta mande m kote lanmou pou mizik la soti, li p ap difisil pou konprann. Papa l se yon potorik gason nan zafè mizik nan peyi Dayiti. E mesye sa a menm pote non Pè Nowèl Ayisyen, avèk plis pase 30 mizik Nwèl nan djakout li. A 14 lane, se Mistè Lyonel menm ki ta pral montre Michael kòmanse graje ti gita l. E nan menm laj sa tou, li te pote sou do l koral lekòl kote l te ye. Lè m te nan lekòl nan primè kay Colette Millet, m te toujou ap, m te nan koral, se mwen ki te pi fò nan koral la. E m te toujou gon vrèman gen yon panchan pou la mizik. Se te yon bagay ke mwen grandi ladan l. E pami lòt atis ki t ap simen ti grenn do re mi fa sòl la si do nan jaden mizik Mikaben, ou te jwenn Beethoven Oba, Bob Marley, R. Kelly, Michael Jackson, tout atis sa yo. Anpil nan nou konnen Michael Benjamin kòm moun ki konpoze mizik byen. Men ou ta ka mande m tou, depi kilè l ap mete lank sou papye pou akouche bèl melodi? Men kòman l reponn sa. Lè m te gen 16 an, ann Ayiti, m potko pati, se lè sa ke m te konpoze, kòmanse konpoze mizik. Premye mizik ke mwen te konpoze, se te avèk gita mwen. E mizik sa a se te Forever Mine. Men premye mizik li ta pral anrejistre pou pwouve gran piblik la kisa talan sa ka bay, e se youn nan mizik ki make sèn mizik Nwèl ann Ayiti, se te Nwèl Tristès avèk sè li Melody pandan l te Kanada. Yon 24 desanm, mwen t ap mache nan lari Pòtoprens. Di tonton Nwèl, kote ou ye? Etan Kanada, Michael Benjamin soti 2 albòm, Vwayaj, premye albòm lan ki te soti an 2000 avèk 9 mizik sou li, Forever Mine, I Can Cry, I Can't Sleep, epi hit sa a, Ou Pati. Ki moun ki pa t konnen l? Premye jou m rankontre w, kè mwen manke rete. Sa m t ap chèche anlè, e mwen jwenn li atè. Ou pati kite mwen, pou bèl moman nou te pase. E se tèlman mizik sa t ap fè pale de li, an 2001, nan pwojè Ayiti Twoubadou Volim 2, Fabrice Rouzier di mizik sa a fòk li plase an premye sou plak la, e ki ta pral kontribye nan siksè pwojè a tou. Premye jou m rankontre w, kè mwen manke rete. Sa m t ap chèche anlè, men mwen jwenn li atè. Dezyèm albòm Mikaben pral soti an 2004 avèk pou tit Mika, albòm ki te gen sou li Si m te gen zèl, Yon ti chans. Si m te gen zèl tankou yon zwazo, m ta vole al keyi zetwal nan syèl. Si m te lapli, mwen ta jete dlo pou m wouze. Albòm sa a te menm mennen Mikaben nan plizyè festival o Kanada, tankou Francofolies de Montréal. Aprè pasaj Mika nan peyi Kanada, li pral tounen lakay li e se la a tou, avèk kouzen li David Dupoux, yo pral mete kanpe gwoup Krezi Mizik. E avèk Krezi, Mikaben pral soti albòm San Manti, sou li ou te jwenn Back to Back, Pa Tcheke Krezi, Lè m wè w. Yon ti istwa damou ki rive m lòtrejou. Mwen menm mwen t ap mache sou. E avèk gwoup Krezi Mizik sa a, Mikaben tou te make pasaj li nan pakou kanaval ann Ayiti ak mereng tankou. Leve men goch la, kwaze men yo, li pral kase chenn yo, kase chenn yo, kase chenn yo, kase chenn yo, kach, kach, kach. Chanmas, rale 6, se tchak, koupe yo, se tchak, koupe kèkòt yo, se tchak, koupe yo, se tchak, koupe ranyon yo, se tchak. E an 2009, eksperyans Krezi an pral fè yon ti kanpe. Mikaben pral konsakre tan l kounye a ak karyè solo l. E se la l pral soti twazyèm albòm solo li an 2010, ki te genyen tit Atis Lokal Pap Janm Peri. Pandan ane 2012 yo, Mikaben te lanse pwojè Konn Beat avèk Olivier Duret epi kèk lòt zanmi. Yo te soti mizik Ti Gidip epi pran lari a. Aprè pwojè sa, Mikaben ta pral soti mizik sa a, tout dyaspora depi yo bezwen rantre ann Ayiti san yo pa pran avyon, yo pase l. Ayiti se. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen. La a li rive moman Carimi an. An 2009, Carimi pral soti albòm li ki pote non Bòz. E sou albòm sa ki te gen 12 mizik, nou te jwenn Mikaben sou mòso Fanm sa move ki te an dizyèm pozisyon. E se te yon hit. Mwen gon trezò kache, mwen pa pou rakonte, pou lòt nèg pa al chèche. Fanm lan byen kanpe, li byen abiye, li. E an 2013, sou albòm Envazyon, Carimi toujou, nou ta pral rejwenn Mikaben sou moso Baby I Miss You, hit pi rèd. Baby I miss you, oh I miss you, baby I miss you, I know when girl. Depi 2014, se te Mikaben ki te gentan ap jere pakou kanaval ann Ayiti ak Carimi. Dimanch fanm soti, m pa soti pitin. Li pa konn sa k rive, kote frap sa soti. Lendi swa m soti, m pa soti pitin. An 2015, Michael Guirand ki se chantè vedèt Carimi di li pran yon poz e se Michael Benjamin, yon lòt Mi, ki ta pral ranplase l pandan tan sa a pou djaz la pa t rete an kari. Aprè Michael Guirand tounen, epi Michael Benjamin kontinye fè chemen l an solo. Men, kolaborasyon ak Carimi an te toujou solid nan kanaval an 2016. E batay, nou fin leve dife, nou boule tout vye pay. Nou se towo kote ane sa pile tay. Fanatik Petyonvil, si w se towo, di w se towo, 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 towo. Avèk tout pwogram Carimi te konn ap jwe nan Zénith à Paris, Ozanti, jiskaske djaz la vin kraze. An 2016, Mikaben te siyen yon kontra avèk labèl Warner Music France ki te akouche tit sa, Ti pa m nan. Malerezman, kolaborasyon sa te mal fini paske labèl la pa t respekte tèm kontra yo. Ti pa m nan li fè m depale, li fè tout san m mache, li fè m fè sa li vle konsa, li jwe m tankou bongo, l ap fè m danse tango. An 2018, Mikaben ta pral soti katriyèm albòm solo li ak tit MKBN ki te gen tit tankou Ayibobo. Men nan la men nou vin mache yon lòt nivo. Yon sèl nasyon, yon sèl fanmi, yon sèl drapo. Fè y ap chante yon menm melodi, Ayibobo. Tout moun ede m chante, Ayibobo. Nou dwe konnen nan kesyon kolabore ak atis ak gwoup, Michael Benjamin se youn nan atis ki fè plis nan endistri mizik ayisyen an. Tout sa yo arive posib akoz de polivalans li, epi ak fason l. Mwen menm, mwen ne avèk yon enspirasyon, e sa se klè, mwen ne avèk yon enspirasyon, avèk yon talan, epi avèk yon foug pou lavi, yon amou pou lèzòm. So, m se yon moun ki san fason, m toujou kòmsi ap griyen dan m, mwen pa janm gen move lè a pèsonn, m pa janm tande Mika nan bif. So, e l ap toujou konsa, so m pa konnen petèt ke se sa ki fè de mwen moun ke m ye jodi. Tout stil, tout mizik, se Mika l ap konpoze, l ap pwodui, l ap chante pou gwoup, pou atis an solo, pou jwenn Carimi, Kreyòl La, T-Vice, Kai, Rockfam, Enposib, Mizik Mizik, Harmonik, Atis, Richard Cavé, Kenny, Kadilak, Izolan, J Perry, Steve J Bryan, Baky, Princess Eud, se yon lis ki long anpil. Mika kolabore ak tout moun. Mikaben te tèlman pran sektè mizik la a kè, li te youn nan atis ki te toujou ap milite pou kesyon dwa dotè. Mwen panse ke se yon pwoblèm de mank dedikasyon e mank denfòmasyon nan sans sa. Paske non sèlman atis yo, yo menm, yo pa ase edike pa rapò a sa. Ou wè sa m vle di w la? Paske yo pa t konnen ke l te egziste. Depi lè m te timoun, menm lè m te gen 5 an, 5, 10 an, 12, jiska 12, 13 an, mwen pa t konnen ke te gen yon afè de dwa dotè. Men lè m ap gade de seri de nèg kijan y ap vire, m ap. Li te estime mizik atis yo ap gaspiye twòp, yo manke pwoteje yo. E se nan kad pwojè sa a li te kontakte m pou l di m, Wilky Toussaint, ou pral reyalize yon seri kapsil videyo sou dwa dotè. Paske li te estime travay sa a li pa fèt nan peyi a. E mwen te twouve se te yon onè li te ye pou nou te travay ansanm sou sa. Chak moman, n ap brase lide, fè rankont avèk lòt aktè nan mizik ayisyen an pou wè kijan pwojè sa a te ka kanpe. Bon, domaj, li gentan pati, li pa reyalize. Pandan Mikaben nan mizik konsa tou li nan fè sosyal aprè tranblemanndetè 12 janvye 2010 lan, li te mete kanpe pwojè Ti Souf avèk sè li Melody. Se yon pwojè ki te gen objektif travay nan kesyon edikasyon, fè aktivite sosyal, kiltirèl. E an 2022 a la, li ta pral relanse pwojè sa a, fwa sa a se nan sousi pou ede pwofesè lekòl yo. Kote vi prive, Michaelle Benjamin te marye an 2011. E an 2012, li ta pral divòse. Men li te gentan genyen ti gason sa a ki se Gaby. E an 2020, Mika ta pral fè yon dezyèm maryaj, fwa sa a se avèk Vanessa Fanfan, kote l ta pral genyen yon pitit, Leia. E an desanm 2022, Mikaben ta pral genyen yon twazyèm pitit. E domaj, se nan foto ak videyo pitit sa a pral rekonèt papa l. Mika ale, li kite 2 timoun epi madanm li ki ansent. Mikaben ale bonè, sa pyès moun pa t espere. Men l te sakrifye l pou kominote pa l la, pou mizik, pou Ayiti. Non atis la ap rete grave nan listwa mizik nou an ak plis pase 80 mizik, patisipe nan pwodiksyon plis pase yon senkantèn, ekri plis pase yon ventèn mizik ki fè hit, kolabore ak plis pase 40 atis, gwoup. Se te atis ki te pi polivalan nan jenerasyon pa l la, k ap ba w konpa, RnB, reggae, dancehall, zouk, tout stil se Mikaben. Yon gwo bout tonton atis, lavi pa t bay chans pou l travèse kite 41 lane. Se konsa li pati sibitman nan fè sa l konn fè, sa l renmen sou sèn Accor Arena nan Pari 15 oktòb 2022. Repoze nan lapè Mika, Ayisyen p ap janm bliye w.